Apokalips chapitre 18, vèsè premye jisko vèsè 8. Après cela, je regardai, je vis descendre du ciel un autre ange qui avait une grande autorité, et la terre fut éclairée de sa gloire. Il cria d'une voix forte, disant, Elle est tombée, elle est tombée. Babylone la grande, elle est devenue une habitation de démons, un repaire de tout esprit impur, un repaire de tout oiseau impur et odieux, parce que toutes les nations ont bu du vin de la fureur de sa débauche, que les rois de la terre se sont livrés avec elle à la débauche, et que les marchands de la terre se sont enrichis par la puissance de son luxe. Et j'entendis du ciel une autre voix qui disait, Sortez du milieu d'elle, mon peuple, afin que vous ne participiez point à ses péchés et que vous n'ayez de part à ses fléaux. Car ses péchés se sont accumulés jusqu'au ciel, et Dieu s'est souvenu de ses iniquités. Payez-la comme elle a payé, et rendez-lui au double selon ses œuvres. Dans la coupe où elle a versé, versez-lui au double. Autant elle s'est glorifiée et plongée dans le luxe, autant donnez-lui de tourments et de deuil. Parce qu'elle dit en son cœur, Je suis assise en reine, je ne suis point veuve, et je ne verrai point le deuil. À cause de cela, en un même jour, ces fléaux arriveront, la mort, le deuil, la famine, et elle sera consumée par le feu, car il est puissant, le Seigneur Dieu qui l'a jugée. Proclamation du jugement de Babylone. Nan etid presedant yo, nou te prezante l'histoire de la fondation de la ville de Babylone. Fondatè li a, Nimwòd, te gen yon double bi nan fondasyon an. Premyèman, li te vle fè l yon non inivèsèl, e dezyèmman, li te vle prezève l du danger de la dispersion. Nou te osi reyalize e wè ke Babilòn se la prostituée qui précédait la vraie épouse. Babylone c'est l'église de la démagogie. Nou te osi prezante le système de Babylone kòm yon prensip konstan depi tou lè tan, la collision du pouvoir politique et le pouvoir religieux. Nou te osi eksplike le double mystère de Babylone, la Babylone politique et la Babylone économico-religieux. Nan Apokalips kòm nan Danyèl, mistè sa a li prezante sou fòm de gran zanimo sovaj ki senbolize des puissances politiques du passé e yon fanm ki chita sou yon bèt à plusieurs têtes et à plusieurs cornes. Nan Apokalips chapit 18 vèsè premye, li pale de yon lòt anj. Tandike, nan Apokalips 17 e nan Apokalips 21, lè l t ap fè konparezon antre Babilòn e Jerizalèm, se te menm anj lan. Lòt anj sa a, li pa menm anj ki te entèvni nan Apokalips 17 la, e lòt anj sa a, anpil moun, kòmantatè evanjelik panse ke se Jezikri menm ke l te ye. Toutefwa, Labib pa klè sou sa. Li sanble ke zanj sa a, okontrè, li prezan, li prezante l kòm ewo de retou Jezikri k ap vini byento. Latè te eklere pa laprezans de anj sa a. E sa montre nou ke lòske Jezikri ap vini, zanj li avèk li ap klere latè. E se pou nou kapab konprann ke avan tenèb espirityèl yo rive, latè ap resevwa la lumière du Fils de Dieu. Cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier pour servir de témoignage à toutes les nations, alors viendra la fin. Se la lumière de Jésus-Christ ki ap klere latè. Se pa l'ange de lumière déchu, se pa Satan le diable ki ap klere latè, men se Jezikri. Nou reyalize ke Jezikri li genyen yon plan espesyal pou lèzòm sur la terre, paske son vœu, sa volonté, c'est que tout moun rive à la connaissance de la vérité et sove. Men nan chapit 18 lan, gen yon gran kri ke zanj lan bay. Le cri de l'ange se: Elle est tombée, elle est tombée, Babylone la grande. Zanj lan kriye, Babilòn tonbe. Elle est tombée, Babylone la grande. Kri sa a ke zanj lan bay nan Apokalips chapitre 18, vèsè 2, ebyen, se pa yon kri nouvo. Depi anviwon 700 ane avan Jezi Kris, le pwofèt Ezayi te pwofetize menm bagay sa a. Ezayi te wè ke Babilòn nan tonbe. Ezayi te pale de Babilòn nan ki tonbe nan Ezayi chapitre 21, vèsè 9 et 10. An nou li. Et voici, il vint de la cavalerie des cavaliers deux à deux. Elle prit encore la parole et dit, Elle est tombée, elle est tombée, Babylone, et toutes les images de ses dieux sont brisées par terre. Ô mon peuple, qui a été battu comme du grain dans mon aire, ce que j'ai appris de l'Éternel des armées, Dieu d'Israël, je vous l'ai annoncé. Ezayi te kriye di ke li tonbe. Kri sa a se yon kri ki te previ non sèlman pou la Babilòn dè Kaldeyen o pwen de vi fizik, ki gen aktyèlman ses ruines dans le désert e ki t ap eseye rekonstwi e rebati pa le prezidan Saddam Hussein e ke konstriksyon an arète, li avòte, paske le gouvernement de Saddam Hussein li tonbe. Men kri sa a, kri elle est tombée a, li te previ osi pou ce système de Babylone ke nou te pale, yon sistèm ekonomiko-relijye, yon sistèm politik, yon sistèm sosyal, yon sistèm ki enfiltre nan tout wayòm yo, ebyen, sistèm nan tou li menm li gen pou l aneyanti, paske la pwofesi se wi e amèn. Men avan ke Babilòn te ebranle, li te devni yon kapital de tout latè, yon sipè kapital, yon kapital an Mwayen Oryan. E apre tout glwa li, li te vini yon abitasyon de demon. Ezayi o chapitre 13, vèsè 19 a 22, pale de Babilòn, e Babylone, l'ornement des royaumes, la fière parure des Chaldéens, sera comme Sodome et Gomorrhe que Dieu détruisit. Elle ne sera plus jamais habitée, elle ne sera plus jamais peuplée. L'Arabe n'y dressera point sa tente, et les bergers n'y parqueront point leurs troupeaux. Les animaux du désert y prendront leur gîte. Les hiboux rempliront ses maisons. Les autruches en feront leur demeure, et les boucs y sauteront. Les chacals hurleront dans ses palais, et les chiens sauvages dans ses maisons de plaisance. Son temps est près d'arriver, et ses jours ne se prolongeront pas. C'est la prophétie du prophète Esaïe sur la destruction et les ruines de Babylone. Babilòn se te toujou yon kapital de plezi. Se te yon kapital ki te toujou renmen mizik e festival de tout sòt. E se youn nan bagay ke le prezidan Saddam Hussein te mete an plas lòske l te rebati les principales gates de la ville de Babylone, lòske l te rebati la principale rue, pardon, de la ville de Babylone, et le processionnel, e lòske l te kòmanse e rebati les palais, li rebati le trône de Nebuchadnezzar, li rebati le temple ke Nebuchadnezzar te bati, paske yo twouve sur des tablettes en cunéiforme dans l'ancienne Babylone, et que Nebuchadnezzar te bay lòd à ses successeurs pou rebati ses palais et ses tentes et ses temples. E se egzakteman travay sa ke Saddam t ap eseye fè. Men akote de tout rekonstriksyon sa yo, Saddam te fè sur ke te genyen de gran festival nan Babilòn ke l t ap rekonstwi an, paske Babilòn se te yon peyi de mizik. Ou sonje, lòske le roi Nebuchadnezzar te drese estati an, e lòske l te voye rele tout gran chèf yo vini a Babilòn, li te ba yo siy d'adorasyon alèd de tout sòt d'instriman de mizik. Babilòn, se te toujou yon vil de mizik, yon mezon, yon vil de plezans. E se sa ki fè ke a Babilòn te gen bokou de mezon de plezans, mezon de kote moun pran plezi yo, mezon kote moun rejwi yo, mezon kote moun genyen distraksyon. Men Labib di dans toutes ces maisons de plaisance, se des chiens sauvages ki va abite ladan yo. Se les chacals ki va hurler ladan yo. E se les boucs sauvages ki va sote ladan yo. Ezayi te prevwa ke l ap tonbe. E se pa san rezon ke zanj lan montre Jan nan Apokalips la chute de ce royaume si important dans l'histoire, de cette capitale si grandiose, de cette ville grandiloquente. Zanj lan montre Jan chit la. Nan Apokalips 19, vèsè 2, padon, nan Apokalips 18 plito, padon, vèsè 2, nou jwenn: Il cria d'une voix forte, disant: Elle est tombée, elle est tombée, Babylone la grande, elle est devenue une habitation de démons, un repaire de tout esprit impur, un repaire de tout oiseau impur et odieux. Un repaire de tout esprit impur. Li di ke Babilòn devni yon abitasyon de demon, yon repè de tout oiseau impur. Le mo ebre tanim, ke Louis Segond tradui pa chakal, ebyen, yo souvan tradui li pa dragon ou ankò demon dans la version autorisée anglaise. Nan vèsyon Septant lan, le mot démon, li tradui pa chyen sovaj ke Louis Segond itilize. Les chacals ki te dans le désert, yo te jwenn refij dans la ruine de la Babylone chaldéenne ki te detwi. De même, les démons, yo va fè abitasyon yo nan ruine de la Babylone la Grande, devenue le centre mondial de l'occultisme à la fin des temps. Nan legliz nou yo, nou, si nou pa chase les vices ke nou fè rantre, ke nou fè pran plas nan sanktyè nou yo, byento, kilt nou yo, yo p ap agreyab a Bondye ankò. Demon anvayi nou trankilman nan legliz nou yo, nan sanktyè nou yo, nan adorasyon nou yo, nan sèvis nou yo, opwen ke nou vini, nou pa favorab ankò o Senyè. Nou vini an menm tan yon abitasyon de demon. Nan vi nou, nan mezon nou, nan vwati nou, e nan sanktyè nou yo menm, nou fè yon abitasyon de chakal. Paske pratik ke nou ap fè nan plas sa yo, pou la plupart des temps, se de pratik de Babilòn. E jodi a nou bezwen kriye a plen gozye pou nou demande o Senyè pou l debarase nou de ces entraves sataniques. Li di nan Apokalips 18 vèsè 2, la ruine de Babylone, oubyen li devni yon repè de tout oiseau impur. de tout oiseau odieux. Jodi a, abitid e mè ke nou genyen nan legliz nou yo, bagay k ap pase nan sen legliz nou, e nan sèvis dadorasyon nou yo, pratik dadorasyon nou, manyè ke nou fè sèvis nou yo, e rityèl ke nou genyen yo, anpil nan yo pa ni biblik ni teyolojik. Yo sèlman dè tradisyon, dè tradisyon imèn, dè tradisyon dèzòm. E yo vin tèlman fò nan mitan nou ke nou vin fè yo pase pou lwa kretyèn, pou lwa divin. Men Lesenyè li mete l trè klè ke nou bezwen debarase nou de ces mœurs, paske si nou pa debarase nou de yo menm, byento n ap vini nou menm yon abitasyon de demon. Se sa k fè lapot Pòl te mande kretyen Wòm yo, nan Women chapit 12, li ekri, li di, Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint et agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Kilt ke nou ofri bay Bondye jodi a vin des cultes déraisonnables. Bondye pa pran anpil plezi nan sèvis nou yo paske nou entwodui ladan yo twòp lwa imèn. Men lapot la li kontinye, li di nou, Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Se yon egzòtasyon ki ofri a chaken de nou yon fason pou nou chanje sistèm jan nou adore Bondye, jan nou sèvi Bondye, e nou rantre e danble enkonsyamman dans les pratiques de Babylone, e jodi a nou vini yon abitasyon de demon. La demonoloji ou ankò le satanisme li anvayi nou, li anvayi vil nou yo, li anvayi sosyete nou yo, li anvayi kominote nou yo, li anvayi mezon nou yo, e li anvayi legliz nou yo. Nou bezwen pran kouraj nou a de men. Nou bezwen chèche le Senyè pou nou chase sèzespri ki anvayi nou, e yo tèlman pran posesyon nan mitan nou ke travay y ap fè, yo eksite nou pou nou konprann ke nou se moun ki ap adore le Senyè. Men se levanjelis Jan, o chapitre 16 e o vèsè 2 ki di, gen yon lè ki va vini ke moun ki ap touye w konprann ke se sèvis l ap bay Bondye. E jodi a gen anpil bagay k ap fèt nan legliz, e nou touye moun avèk yon seri de aksyon ke nou poze, e nou konprann ke se sèvis n ap bay Bondye. Men, li di nan chapit 18 vèsè 2, Babilòn vini yon repè de tout oiseau impur. Dans les Écritures, les oiseaux se senbòl du mal. Se senbòl de l'opposition au plan de Dieu. Se senbòl de la fraude. Se senbòl de l'orgueil et de la grandeur humaine. Se senbòl du malin. Si la Babylone des Chaldéens detwi, te devni yon abitasyon de oiseaux impurs, le système de Babylone ki enstale nan legliz nou yo, li fè de legliz nou yo osi yon repè de demon. Ki kalite demon ke nou gen nan legliz nou yo? Nou genyen jodi a nan legliz nou yo yon gran demon ke nou rele l'opposition au plan de Dieu. Jodi a nan plizyè òganizasyon de legliz, plizyè gwoup de legliz fòme de komite epi y ap pase de lwa ki pa ni biblik ni teyolojik. De frè ki pa menm konprann kisa Papa Bondye di nan Ekriti, men ki ap pale daprè sa yo panse. Nou pa kapab pale nan legliz daprè sa nou panse, men fòk nou pale nan legliz daprè sa Labib ansenye. Labib se la parole de Dieu, Labib se bousòl ki gide nou. Si la Babylone des Chaldéens devni yon abitasyon de demon, yon abitasyon de tout oiseau impur, et si dans les Écritures, les oiseaux symbolisent l'opposition au plan de Dieu, men li senbolize osi la fraude. Jodi a nou gen anpil fwod ki rantre nan anpil administrasyon legliz nou yo, E sa fè nou pa kapab avanse. Donk, jodi a, sanktyè nou yo devni osi yon repè de demon. E nou bezwen rantre nan nou menm pou ke administrasyon nou yo, pou ke prensip nou yo, pou ke lwa nou yo, pou ke règ ke n ap aplike nan legliz nou yo, se de choz ki tire de la parole du Seigneur. Otreman, c'est de la fraude. E si c'est de la fraude, se yon oiseau impur, se yon oiseau odieux, en d'autres termes, se yon denmon. Nou gen osi, dans les Écritures, les oiseaux odieux et impurs, se symbole de l'orgueil et de la grandeur humaine. Dans nos églises aujourd'hui, nous avons l'orgueil ki pran plas. Tout moun santi ke yo pi wo ke pèsonn. Tout moun santi ke si yo pa ba yo onè nan legliz lan, yo prèt pou kite. Tout moun santi si yo te fè yon travay nan legliz e ke moun pa mete tan pou ba yo, anfen, merit pou ba yo, pou fè ochan pou yo, yo santi yo leze, yo santi yo diminye, epi yo vle kite. Lògèy, li ranpli legliz nou yo, li ranpli lidè nou yo, li ranpli fidèl nou yo, lògèy li pran plas nan sanktyè nou yo, se yon lòt denmon ki abite pami nou. E sa fè de nou menm nan sanktyè nou yo yon abitasyon de denmon, e se gran demon ap ravaje legliz nou yo e ap ravaje lavi kretyèn nou, li mete nou chak jou pli ba, pli lwen Bondye, e le système de Babylone pa t janm genyen lòt objektif ke elwanye pèp yo de Bondye. E chak fwa ke lògèy enstale nan lavi nou, li elwanye nou de Bondye, nou vin sèlman yon Babilòn an rin, yon abitasyon de demon. Lògèy pran plas nan nou. La grandeur humaine. Jodi a, nan legliz yo, lòm gen plis privilèj ke Bondye. Nan sèvis yo, nan gran òganizasyon yo, nan gran moman de toune misyonè yo oubyen de tan devanjelizasyon, nou souvan pase plis tan ap bay moun glwa olye ke nou bay Bondye glwa. Paske si moun nan vin nan legliz lan, nou pa pran yon bann tan pou pale de li, pou esplike tout eksplwa ke l fè, moun sa a vin pa anvi tounen ankò, ebyen nou santi nou nan pwoblèm, nou oblije pran pi fò tan nan sèvis lan pou nou fè le culte de la personnalité olye ke nou fè le culte divin. Men la Babilòn pa t janm gen lòt pratik ke le culte de la personnalité. Sa pa vle di pou nou pa rekonèt la prezans de byeneme ki vin vizite nou. Sa pa vle di pou nou pa rekonèt la prezans de frè e sè ki vin adore avèk nou, oubyen de lidè evanjelik ki pase bò kote nou. Sa pa vle di pou nou pa rekonèt prezans yo, men nou pa ta dwe ba yo meyè pati nan sèvis lan, paske meyè pati nan sèvis lan, se pou adore le Senyè an espri e an verite. Dans les Écritures, les oiseaux impurs, c'est aussi le symbole du malin, Satan. Satan li enstale nan legliz nou yo. Satan li pran plas nan nou menm. E youn nan gwo Satan ke nou genyen nan legliz nou yo, se la discipline et l'administration. Prensip. Satan sa a pa sèlman nan legliz, men nan fanmi li egziste tou. Nan òganizasyon li egziste tou. Chak fwa ke nou pa gen prensip, règ a swiv, règ ki soti nan Bondye, nou bay Satan dwa pou li rache, koupe rache, kontwole nou, kontwole tan, kontwole tanperaman nou, kontwole konpòteman nou, kontwole atitid nou, kontwole eksitasyon nou, kontwole nou menm mete nou an kòlè. Paske li gen pouvwa pou l fè sa lòske nou pa genyen de prensip kretyen. Alò, nan tèks la, se pa sèlman Leseyè di nou ke Babilòn la grande est tombée, men Lesenyè ban nou yon lòd. Aprè ke l fin di nou ke l tonbe, li devni yon abitasyon de demon, yon repè de tout oiseau impur et odieux, gen yon lòt bagay ankò ke nou jwenn nan tèks la. Nou ta renmen gade sa ki rive. Au verset 4, le Seigneur parle clair. Et j'entendis du ciel une autre voix qui disait : Sortez du milieu d'elle, mon peuple, afin que vous ne participiez point à ses péchés et que vous n'ayez point de part à ses fléaux. Car ses péchés se sont accumulés jusqu'au ciel et Dieu s'est souvenu de ses iniquités. Donk, lòd ke nou genyen kounye la de la part du Seigneur, c'est l'ordre de sortir de Babylone. Donk, si nou genyen nan mitan nou le mal, l'opposition au plan de Dieu, la fraude, l'orgueil et la grandeur humaine, le malin et la présence du malin. Donk, nou genyen osi yon lòd. Se lòd pou nou sòti de Babilòn, paske tous ces éléments, yo senbolize, n'est-ce pas, yo materyalize la présence de Babylone, oubyen yo senbolize la présence de Babylone. Et le Seigneur prend soin. Nan Ezayi chapitre 48, li pale avèk nou, e kisa l mande nou? Li mande pou nou sòti. An nou gade sa nan Ezayi chapitre 48, verset 20. Sortez de Babylone, fuyez du milieu des Chaldéens, avec une voix d'allégresse, annoncez-le, publiez-le, faites-le savoir jusqu'à l'extrémité de la terre. Dites, L'Éternel a racheté son serviteur Jacob. Le Seigneur mande ansyen Izrayelyen yo ki te an kaptivite dans le pays de Babylone, li te mande yo pou yo sòti. Sòti avèk des voix d'allégresse, sòti avèk des cris d'allégresse. E li mande yo tou pou yo anonse pami les nations ke le Seigneur a pwoklame jijman Babilòn. E piske jijman Babilòn li pwoklame par le Seigneur, yo menm tou, yo bezwen anonse mesaj la, yo bezwen fè kè yo kontan paske Babilòn sa ki te gen pouvwa sou yo, ki te gen otorite sou yo, ki te domine yo, jodi an l tonbe. Pouvwa l fini, otorite l fini, pwisans li fini. Donk, le Seigneur mande pèp li yo pou yo sòti e sòti a kè jwa. De la même manière, la présence du mal nan mitan nou, nou bezwen elwaye nou de li menm. La présence de l'opposition au plan de Dieu, nou bezwen elwaye nou de sa. La présence de la fraude dans nos sanctuaires, nou bezwen elwaye de sa. Lògèy ki anvayi vi nou, nou bezwen elwaye nou de sa. Satan le dyab ki pran plas nan nou, nou bezwen elwaye nou de li menm. Paske le Seigneur mande pou nou sòti de Babilòn. Se pa sèlman le pwofèt Ezayi ki te mande pou nou sòti de Babilòn, men osi le pwofèt Jeremi. Nan Jeremi chapitre 50 et au verset 8, li di, Fuyez de Babylone, sortez du pays des Chaldéens, et soyez comme des boucs à la tête du troupeau. Ah, sa se yon vèsè kle, yon vèsè kapital. Le Seigneur ban nou yon travay pou nou fè, nou menm ki alekout, frères et sœurs de partout. Kèlkeswa nivo nou, swa nou te des leaders, swa nou te des fidèles, femmes ou hommes, le Seigneur mete nou nan yon travay. Soyez comme des boucs à la tête du troupeau. Dans l'ancienne Palestine, yo te toujou genyen kabrit mele avèk mouton. E nou jwenn dans la parabole des brebis et des boucs, le Seigneur di, lorsque l va vini, li va rasanble toutes les nations, li va mete les brebis à sa droite et les boucs à sa gauche. Men, gen yon kesyon fondamantal ke n ta renmen poze, se pou ki rezon yo te konn mete kabrit nan mitan mouton yo? Se paske mouton se yon bèt ki natirèlman inosan e natirèlman pa entèlijan. Se yon bèt ki trè retarde. Se yon bèt ki tèlman egare, lè l ap bwè dlo, si dlo a fò, menm si dlo a vini pou pote l ale, li kanpe la, l kite dlo a ale avè l. Se sa k fè salmis lan di nan Sòm 23, Letènèl se bèje m, li mennen m bwè nan kote dlo a pi fre, kote dlo a pèzib. Donk, bèje yo te toujou oblije mennen mouton yo ale bwè kote dlo a pèzib. Mouton an tèlman egare, l ap manje, zèb la fini, epi l ap manje tè a. Epi pi devan, tou prè l gen lòt zèb fre, men l pa menm wè sa, paske fòk se bèje a ki pou kondwi l. Se sa ki fè ke, nan ansyèn Palestin, bèje yo te gen de enstriman, le bâton et la houlette. Youn se yon enstriman de defans kont lèzanimo sovaj, youn se yon enstriman de pwoteksyon ou ankò de konduit pou rale mouton an lè l tonbe nan twou. Mouton an se yon bèt ki tèlman egare, li pa konnen pou l deplase lòske l nan yon pozisyon ke li wè li an danje. Men, se osi yon animal ki swiv direksyon tou oubyen ki swiv lòd. Sa vle di ke sa mouton an wè ou fè, se sa li fè. Ebyen, se rezon sa ki fè ke nan ansyèn Palestin, yo te toujou mete kabrit nan mitan mouton yo, paske kabrit lan ou ankò bouk yo, se nòmalman yon bèt ki aktif, yon bèt ki eveye, yon bèt ki toujou ap sote. Donk, lòske gen yon pwoblèm nan patiraj la oubyen manje fini nan plèn nan, kabrit yo, nòmalman y ap pran pye mòn nan pou yo monte. Y ap kite kote dezè a ye a, y ap kite kote dizèt la ye a pou yo avanse kote k genyen nouriti la. Ke se sou tèt mòn nan, ke se sou tèt wòch yo kabrit yo prale. E mouton yo, yn fwa ke kabrit yo deplase, y ap prale, y ap moute mòn nan, mouton yo ap natirèlman moute mòn nan dèyè pou swiv kabrit yo. Men si pa gen kabrit, mouton an ap rete mouri nan dezè a oubyen nan kote manje a fini an, li p ap janm avanse pou li ale manje. Ebyen, se paralèl sa, se analoji sa ke pwofèt Jeremi eksplike oubyen itilize. Li di, Fuyez de Babylone, sortez du pays des Chaldéens, soyez comme des boucs à la tête du troupeau. Donk, sa vle di ke nou menm ki gen les yeux grands ouverts, nou menm ki genyen lespri eveye, nou menm ki resevwa revelasyon, nou pran devan pou di moun yo, an nou kite la Babylone du mal, an nou kite la Babylone de l'opposition au plan de Dieu, an nou kite la Babylone de la fraude, an nou kite la Babylone de l'orgueil et de la grandeur humaine, an nou kite la Babylone du malin, e n ap pran pye mòn espirityèl, n ap pran pye mòn sanktifikasyon, n ap pran pye mòn imilite, n ap pran pye mòn lebyen, n ap pran pye mòn prensip avèk disiplin ki sot nan Bondye, n ap pran pye mòn l'observation de la parole de Dieu pou nou pati e pou tout lòt moun yo pati dèyè nou, nou ap kòm des boucs à la tête du troupeau. Si se nan high school nou ye, n ap mache dwat pou lòt jèn timoun yo ka wè n ap mache dwat e pou yo kab swiv nou, paske nou se des boucs à la tête du troupeau. Si se nan travay nou ye, n ap travay byen, n ap mache byen, pou lòt anplwaye yo kapab swiv nou, paske nou se des boucs à la tête du troupeau. Nan fanmi nou, n ap mache dwat pou mari nou, pou madanm nou, pou pitit nou yo kapab wè n ap mache byen e pou yo kapab swiv nou, paske nou se des boucs à la tête du troupeau. N ap pase des temps dans la prière, des temps dans la méditation de la parole de Dieu, des temps dans la consécration avec Dieu, pou ke lòt moun kapab swiv nou, paske nou se des boucs à la tête du troupeau. Le prophète Jérémie dit, Fuyez de Babylone, sortez du pays des Chaldéens et soyez comme des boucs à la tête du troupeau. Zacharie, au chapitre 2, versets 6 et 7, parle aussi ke nou dwe kite la Babilòn. Men sa Zakari ekri, Fuyez du pays du septentrion, dit l'Éternel, car je vous ai dispersés aux quatre coins des cieux, dit l'Éternel. Sauve-toi, Sion, toi qui habites chez la fille de Babylone. Leseyè vle ke nou sòti de Babilòn. Kèlkeswa sa Babilòn nan ta reprezante ou senbolize pou ou, jodi an Leseyè vle ke ou se yon bouk nan tèt twoupo a pou w sòti. Leseyè ap mande legliz pou l sòti de la tradisyon, de yon seri de mondanite ki rantre nan mitan nou. Lesenyè ap mande nou pou nou sispann obsève yon seri de prensip ki pa ni biblik ni kretyen. Lesenyè vle ke nou swiv tras li e ke nou vini de mesaje pou li menm pou nou sòti de se sistèm. Les enfants de la captivité, yo te pran yon desizyon pou yo te rebati les murs de Jérusalem e pou yo te rebati osi les portes de Jérusalem ki te konsime par le feu. Nou jwenn des fonctionnaires de l'État, des enfants d'Israël ki te an Babilòn, ki te gen de hautes fonctions dans le gouvernement, yo te pran konje pou yo retounen ale konstwi yon vil ki te an rin, yon peyi ki te an rin. Asireman, anndan sistèm Babilòn nan, nou okipe de wot fonksyon jodi a. Nou okipe de gran grad. Men menm jan avèk Neyemi, menm jan avèk Esdras, nou bezwen pran konje nan wot fonksyon nou yo pou nou retounen pou nou al konsidere leta de la miray e pou nou rebati l. Nou bezwen rebati nos églises, nou bezwen pran fonksyon, pran, padon, pran konje de grann fonksyon ke nou okipe dans la Babylone de l'orgueil. Nou bezwen pran konje de la haute fonction ke nou okipe dans la Babylone du mal. Nou bezwen pran konje de la haute fonction ke nou okipe dans la Babylone de l'opposition au plan de Dieu. Nou bezwen pran konje de la haute fonction ke nou okipe dans la Babylone du fraude, de la fraude, pardon, pou nou kapab rive rebati yon vi ki fè Bondye plezi, pou nou kapab rekòmanse ofri a Dye yon kilt rezonab. Le Seigneur Dieu, li te fè sòti de Babylone les enfants d'Israël ki te la an kaptivite. Paske Bondye pa t janm vle ke pitit li yo, yo te rete kòm sèvitè de Babilòn endefiniman. Li pa t vle ke yo te rete a Babilòn endefiniman. Bondye prete bouch de bokou de pwofèt pou l demande a Izrayèl di pase pou li te sòti de Babilòn dè Kaldeyen, paske vil sa a li ta pral detwi. Sachan ke Babilòn, li senbolize la fausse église, la chrétienté apostate. Jodi a ankò, Bondye pale a la postérité d'Abraham selon la foi, legliz, pou l sòti de la Babilòn, ce système syncrétique, satanique, rempli d'abominations qui souille les âmes des croyants. Il faut nécessairement ke nou vide legliz nou yo de toutes les traditions ke nou kopye nan televizyon, nan lekòl sekilè nou yo e nan lari. Lidè layik nou yo nan legliz, nan legliz lan, pami lè jèn, pami lèzòm e pami lè fanm, yo dwe aprann pou yo konprann, pou yo konnen kòman moun fè travay legliz, kòman moun fè bagay nan legliz Jezikri. yo dwe aprann, yo dwe aprann pou yo fè diferans ant bagay ki sakre e bagay ki pwofàn. Paske nan inosans, nan inyorans, yo etabli, yo an fè antre anndan legliz lan anpil bagay ki nan sistèm Babilòn e ki pa ta dwe antre anndan legliz lan. Men Jezikri ba yo privilèj pou yo aprann, pou yo chanje de vi, pou yo chanje de pratik, pou yo chanje dabitid, paske Bondye li ap rele nou jodi an pou nou sòti de Babilòn, menm jan nan le pase li te mande lèzanfan d'Izrayèl pou yo sòti de Babilòn. Pandan ke w ap reyalize ke ou te trè fon nan sistèm Babilòn nan, pandan ke w ap reflechi kisa nan legliz ou oubyen nan lavi ou ki senbolize sistèm visye Babilòn nan. Pandan ke w ap rantre nan ou menm pou w konprann verite fondamantal sa a, nou priye ke Lesenyè ouvri zye w, ouvri lespri w, ouvri kè w, e ba ou yon pwisant enspirasyon ki va ede w pèse, sène e konprann mistè sa a, pou ke ou kapab non sèlman aprann li pou ou, men anseye l a lòt moun, pou ankouraje yo e sòti de Babilòn. Ou menm, lòske w va fin koute etid sa a, nou priye ke Lesenyè ede w pou vini yon bouk nan tèt twoupo a, pou w ap pati de Babilòn e pou w ap mennen lòt moun swiv ou. Ke Lesenyè beni w, gade w, pwoteje w, e ke Lespri li ba ou viktwa nan tout antrepriz ou yo. Ke Lesenyè beni w abondamman, ke Lesenyè gide w, pwoteje w e ba ou lagras ke ou bezwen. Amèn. Èske w wè sa k ap pase nan tan yo? Èske w konprann sa k ap pase nan lemonn? Byeneme, pa kontante w sèlman de ale legliz chak jou pou konnen w deja sove e sa sifi. Ou bezwen rete ak je espirityèl ou byen ouvè, kite lespri w reveye pou ka konprann nan limyè pawòl Bondye tout sa k ap pase sou latè jodi a. Pwen Pwofetik ap ede w konprann sa k ap dewoule nan lemonn dapre jan Labib te avèti nou.